Coucou mes chéris, kòman nou ye? Jodi a ankò, mwen kontan retwouve nou anba yon lòt videyo. Videyo jodi a mes amours, nou pral fè zen, ok? Depi se zen nou di prezan. Jisteman avan m kòmanse videyo a, m ap di yon gran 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 mèsi a tout ansyen e nouvo abòne. Mèsi a ou menm ki pral fè sa. Mèsi, mèsi, mèsi mes chéris doudou. Ok, pa bliye anvan menm ou kòmanse gade videyo sa pou abòne, klike sou subscribe ou s'abonner, m pa konn kòman paw la ye, ou suscríbete, apiye sou ti bouton wouj la e fini klike sou ti klòch la pou pa rate youn nan videyo zen, youn nan videyo resèt mwen gen pou m lage sou chanèl la. Se pa sèl zen nou lage sou chanèl la mes amours. Sa son chanèl kote ke wap jwenn resèt pou fè manje, resèt pou grandi cheve natirèl ou, lòt, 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 anpil lòt, lòt videyo toujou, ok. Abòne, pataje chanèl la avèk yon lòt zanmi pou kapab grandi. An nou kite sa la, ann al nan zen an. Ok mes amours, jan nap gade a, manman Queen nan te fè yon pòs kote ke li te wè yon foto Jenny Queen fè ansanm avèk Christie, li te rele Jenny li di, èske sa m wè a se verite? Jenny te reponn li, li di, non, se jis ke mwen te nan yon pwogram, demwazèl la mande pou l fè yon foto ansanm avè m. Malgre Jenny pa t vle, se Strong antanke yon atis, Strong di, a antanke yon atis ke w ye, si yon moun mande w pou pran yon foto, ou kapab pran l. Men manzè sanwont anpil, ti fanm sa yo rele Christie a. Pou sa Christie te fè lè Jenny Queen te nan pwoblèm avèk Fednaelle, mete Fednaelle dèyè, joure pou Fedna, joure fanmi Chris, joure fanmi Jenny Queen, epi se li menm ki rantre anba tete l jodi a. Epi fan yo kòmanse mete nan lavi Christie. Yo di wi bebe, sa Jenny Queen di m nan. Lòt la di wi, sa Jenny Queen di m nan li etone m koz manzè rele l pandan l nan pwogram li mande l pou l fè foto ansanm avè l. Men Christie li pa bezwen zanmi, Jenny Queen pa bezwen zanmi Christie vre. Li pap ba l bò pou l zanmi l. Paske si yon moun, si gen anpil moun la ki te raple lè Jenny Queen te gen pwoblèm ansanm avèk Fednaelle, fi sa tèlman voye moute, fi sa ta kraze kò l, fi sa ta tiye, li ta sesi pou Fedna, epoutan manti se yon trèt entènasyonal manzè ye. Manzè vrèman trèt, manzè son moun m ka di w ki ka mete 2 moun kanpe, apre sa li trase rad mete sou yo, konsa manzè ye. Epi fanatik yo t ap mete nan lavi manzè, yo di manzè bagèt zo kòmanse raz, franchman, li pa janm p ap tire pwent. Epi depi yon fin bagay fin pase manzè toujou ap tire pwent sou Instagram oubyen sou TikTok, se la l al fè baz li pou l tire pwent sou moun yo. Tank zo l, zo poul peyi sa fout. M fout dezabòne avè l tout kote. Manzè di l dezabòne avèk Zizi a, kòman yo rele l Zizi, patati patata, m pa konnen. Lòt la di w dwèt men l sanble ak pye poul peyi. Mezanmi se sexy l sexy nan eta sa, fanatik yo lage bagèt lejand sa, lang matinèt, sa l genyen li fout tire pwen konsa. Zenyèz lan pa wont. Poukisa se pandan bagay la lage li lage sa. Se konsa li ye menm, li renmen tire pwen depi moun yo lage yon bagay, manzè gentan ap tire pwen, manzè gentan ap chante, manzè gentan chache yon chante li tèlman gen may, li chache yon chante ki ale avèk sa moun yo tap di a, li chache yon chante zen menm pou l kapab poste kòmsi li lage sou chante a, pou l poste pou l tou tire pwen, li tèlman entèlijan ti bagèt legede sa, anfen. Pou l tire pwen avèk menm chante a sou moun yo. Antouka, n ap avanse, n ap gade tout sa fanatik yo t ap, kòman fanatik yo t ap met nan lavi l. Bon, kot Fedna te soti avèk manzè? Li rantre nan MK Agency nan tout medam yo. Se manzè ki yon manjèt salòp pou ajans la. Wi, tout medam yo ap travay. Manzè menm rete la ap fè keke. Epi ou tande l gen pitit. Tout medam yo ap chèche lavi miyò, manzè menm chak lè li tande yon bagay, li pran pòz pwofesyonèl li tire pwen. Lè l fini l ap o wi, yo di l dis, yo di l dat. Manzè ka gate ajans lan. Vrèman manzè ka gate ajans MK Agency, paske manzè vrèman pa yon moun ki gen, kòmsi jan moun y ap di l gen nivo a, pou mwen menm yon moun ki gen nivo pa reyaksyone konsa. Moun ki gen nivo se moun, kòmsi moun nan pa vrèman antre nan zen, ap bwase zen tout kote l jwenn. Men manzè toujou la e magi manzè ye. Ok, n ap kontinye gade kisa fanatik yo di zonbi nouris, ay fout. Ou nwizib. Sa k zonbi nouris la mes amours? M ta renmen konnen sa k zonbi nouris la paske premye fwa m tande mo zonbi nouris la, m potko janm konnen mo zonbi nouris la menm mwen menm. M potko janm tande zonbi nouris, zonbi nouris humm. Aprè l ap monte live pou l pa pou l di l pa t site non moun. Li toujou ap antre nan afè moun aprè pou l pran pòz li pi bon. Se pa manti, se pa manti e fout vre. Ou blèm Christie. Manzè plis ke blèm. Li plis ke blèm. Men mwen menm tout sa ki enterese m la nan bagay la timoun se zonbi nouris la. M ta renmen konnen kisa ki zonbi nouris la se pou la premye fwa m tande mo zonbi nouris sa. Anmweyy! Jiraf pran nan cho. Nou sonje kiyès ki te rele l jiraf la? Milova te rele l jiraf paske Milova di depi l ranse avè l l ap mete tout ti kaka chat li deyò. Ou wè lè l ap pale l janm lonmen non Milova? Non. Yon lòt fan di konsa bon sa l genyen li bat bouda l konsa? Li kapab kraze karyè li wi aprè sa lap di malere a pote chay zenyèz la humm aprè sa lap bay malere pote chay wi Jezi fèl deblokem non pa erè m tap antre nan fèy li anmweyy bwa bale sa anmèdan pase ki se pou sa mwen pap janm renmenl wap kòmanse pèdi Anpil fan, anpil fan ap kòmanse dezabòne ansanm avèw sista, fòk ou chanje bagay yo paske ou vrèman raz kòman fanatik yo di ou vrèman raz kòmanse chanje bagay yo paske jan map gade la fanatik yo kòmanse enève, m santi m enève Christie mèt graje Jenny Queen pap janm Christie mèt graje Jenny pap nan sèk li. Li bliye tout sa l t ap fè lè l te anba Fedna. Kounya wi se sa m sot di. Li bliye tout sa l te konn ap fè lè l te anba Fedna. Mete Fedna dèyè, pran pou Fedna, joure, pran lapati mache. Men kounya se li menm ki bezwen antre anba tete Jenny Queen. Tan fanm sa renmen anba tete moun. Epi kote l antre anba tete w la se zen wi. On ti bokit zen l ap prepare aprè sa pou l al lage l nan men on lòt moun pou l fè zen pou ou, mache bouyi zen agoch, bouyi zen adwat. Fi sa vrèman raz anfen. Mezanmi kite yo bat bouda yo sou rezo a aprè pifò pifò moun gen m avèk yo ap apresye yo di se manman yo ki fè moun pa gade se manman yo ki fè moun pa gade afè yo yap mache yo nan tout sòs sou rezo a depi w bat kò w Ou menm kap antre tèt ou pou kòw. E pa manti non. Depi w wè w bat kòw wap fwenk kraze karyè w pou granmesi paske m panse ke lè yon moun gen afè w wap regle gen yon seri de bagay gen yon seri de la k pa la w wi. Gen yon seri de bagay menm si w te wè yo ou te tande yo ou fè kòmsi w pa tande yo, ou fè kòmsi w soud, ou fè kòmsi w avèg. Mes amours se la nap mete fen avèk videyo a nap rewè trè byento pa bliye abòne pataje.